m ap di a tout moun, batay Dadou long anpil. Moun ki konnen ke Dadou pa pè, nou p ap janm pè. Men raple yon bagay, yo pa mete sirèt nan bouch kochon. Kochon yo se yon deblo ba li, kite l nan labou a. Se yon erè, mal se yon move kalkil ki bay rezilta sa jodi a. Men nou pa desi, nou jisteman aksepte a tout sa k ap di, a tout sa k ap fèt. E dayè, se de diskou repete. Epi nou konnen tou machin de pwomosyon sa a. Paske nou rele Dadou DYS. Si m pa t Dadou, si m pa t Jean Médard Alezi, si m pa t reprezante di yo sa valableman, jodi a e pa sa l t ap bay. Se de diskou repete. E m tyen aske gen de apwòch ki fèt. Men tankou pou m pa vle e ale jisteman desann nan labou an, n ap kite kochon yo la e n ap raple lyon yo.